Nou kraze tout gwòt nou gen nan peyi a, nou di se dyab. Men kounye a Izrayèl se lan gwòt l ap kache. Atansyon, konprann byen, si w se yon moun ki imoral. Nou detwi tout gwòt nou gen Ayiti la, nou di tout gwòt se dyab, se gwo lwa k abite ladan yo, gwo dyab bagay, lisifè. Men jodi a Izrayelit yo, se gwòt y ap chache pou yo kache pou misil pa tonbe sou yo. Bann mechan. Yo pa jwenn dlo, se nan dlo sous, se nan gwòt y ap jwenn dlo. Kounye a tout gwòt tounen sit touristik. Ni pou Izrayelit yo. Depi se gwòt ki gen, depi se kote n te inyore, n ap inyore pa nou, men kounye a pa yo ap itil. Nou kraze peyi a twòp, fò sa rive. Lòt semèn nan e legliz nou yo pral fèmen. John tou koupe sa. Legliz nou yo, nèg k ap bay pèp la manti, k ap pou yo ka vòlè sa n posede. Jodi a, nou kraze tout gwòt, nou fè konnen tout moun k al nan peyi yo se dyab, bagay gwòt, bagay sous dlo, pa nan bagay sa, e nan Jezi w ye. Men jodi a, Izrayelit yo se nan gwòt y ap kache. Kote n jete yo? Nou jete tout sit nou genyen yo. Pwotestan pa nan Sitadèl. Pwotestan pa nan Mize Panteyon. Pwotestan pa nan anyen. Pwotestan se yo al nan syèl. Men jodi a, Izrayelit yo se nan gwòt y ap kache. Pandan kolon yo t ap kouri dèyè n pou touye nou, se nan gwòt nou kache pou n fè seremoni pou n al touye yo. Se nan gwòt tout seremoni nou fè, nou jwenn pwisans pou n batay ak kolon yo nan gwòt yo l fèt. Nou ranje sous yo pou yo.